Kontwòl mwen la menm. M se sèl nèg depi m fè yon aksyon m kanpe dèyè. Mwen menm tou frè, m toujou dope nan sa m ap fè. Pa nan rans non frè. M toujou dope nan tout sa m ap fè. Pa gen nèg ki ka fè ban m presyon, mwen renmen sa l ye a. Pa nan rans non, n ap kraze. N ap kraze zòn nan plat. Sa k gen isi? Se pa nou menm sa avan yè m te ye, pou nou pa, kòman m te ka di bèl sa, pou nou pa site non m nan zòn nan, m avèk lòt 3 fidèl mwen, m tande o wi, n ap mache fè moun pran, nou te jwenn mwen nan bank bòlèt. Avèk kòb, e kòb misye te bay la? E kòb ou te bay la? 500 goud pa E de chantè pale. Ki kote li te? Pa rans ki gen isi. Si w pa vle pawòl la pale, vide kòb sou nou toujou. Kòman pou n vide kòb sou nou? Konsa n ap gaye nouvèl la nan tout lari, nan tout peyi a. A pa se raketè nou ye. Gen de legliz anba. Bon, m poko al nan youn. Bon, m poko ale. Dimanch fò m ale legliz. Pale. Fò m ale legliz dimanch. Nou pran lajan, nou pran lajan an franse. Sa w pral fè legliz la? Ou pa wè sou kiyès ou prale wè sa? Kisa w pral fè legliz la? E non. Misye genlè pa konnen. Misye genlè pa konnen. Bon, ban nou, ban nou, ban nou kòb mwen lè fini kounya la, n ap mache fè moun pou mwen nan zòn nan. O wi, depi moun nan ki fè bòlèt. Èske se pa sa? Ki kote w te konn nèg ki fè bòlèt la? Ou fout fè bòlèt la. Ou pa fè bòlèt la? Ki bòlèt nou vle a? Tire l non. Ki bòlèt nou vle a? Tire l non. Pa gen lajan. Pa gen lajan.